la, bro. Bagay ou fè. Mwen renmen kou an jodi an, wi. Mwen menm tou wi, pwofesè a byen fè m konprann. Ah, bon bagay nèt. Wi, m gen enpresyon menm lè m ta fè jounen an, m pa t ap janm santi m grangou. Ah, mwen m t ap grangou. Ah, an palan de sa, m gon bagay pou m di w wi, Tama. Wi, m ap tande w. Ou konnen m renmen w anpil. Ou renmen m? Kòman ou renmen m nan? Kòman ou pa konn lè moun renmen moun, Tama? Wi, men depi dat sa ou pa t janm di m sa. Paske se jodi an m chwazi pou m di w sa. Men valè elèv ki gen nan lekòl lan, pou sa se m konprann. Men, m poko ka renmen kounya. M vle fini avèk lekòl la. M love ou, Tama. Se kè m ki renmen w. Ok. Se okòmansman yo bay pwoblèm. Apre sa, y ap rilaks yo. Paran m pa menm vle m renmen kounya tou. Sa bon, sa pa yon grav erè. A, paran yo se okòmansman yo bay pwoblèm yo. Ki bagay lekòl sa pral fè menm m pa ka etidye. Al panse, m ap tann ou. M ap ale. Enben oke. Kèt mesye, m gon rechèch pou m fè la. Men depi lè m fin wè Tama. Èske li renmen m vre? Depi m maten m ap poze tèt mwen kesyon, èske se pa sou blòf li ye? Antouka, m pa kwè bagay sa. Tama, sa gen w ap panse konsa a? M pa panse non man, etidye m ap etidye. Depi maten w ap etidye, w pa janm antre pou w al manje? M pa santi m grangou non man. Ann al manje pitit, ann ale, ann ale. Ann ale cheri, ann ale. Fò m santi m ta avè fi a tout jounen menm pou m bò kote li, m ap gade li. Ou Tama, mwen gon bagay k ap devlope lakay ou. Pa fè m move. Pa kite m move. Lè w konn retounen sot nan inivèsite a, m wè se yon lòt lè w ap tounen. Kisa k pase? Hein? Men ou pa konnen lè a chanje. Lè chanje? Mesye! Paske w wè m lepè a, w ap pase m nan tenten. Fè respè w. Se ou k pou egzanp pou Donya a. Se ou k pou egzanp. Kilè pou jou lekòl sa ta ouvè, m al nan fakilte a pou m wè li. Mesye oo, gad kote m, gad kòman Bondye voye yon fanm ban mwen. Malgre m poko gen fanm nan, m ap fè tout sa m konnen pou m gen fanm nan. Oh my God. Wi papa, ou konnen aprè klas fò nou bay ti blag nou tou. Ti blag se etidye m ba w etidye. M pa voye w bay blag lekòl paske aktyèlman la ou sipoze etènize w sou etid ou. Se sa m ba w regle. Papa. Men cheri, lè l di w yon bagay fò w tande tou wi, li ka pale avèk zanmi lekòl li. Epi l ap manje, kite lespri timoun nan anpè pou manje. Kisa k pase? Kòmsi li gen avoka la? Èske se ou k achte manje met nan kay la? Non. Èske se ou k achte rad met sou ou? Non. Ou pa fè anyen. Se jis m ba w etidye pou demen, pou w pa al travay di, menm jan mwen menm m ap travay di nan moman sa a la. Se etidye m voye w etidye. M pa voye w al bay blag lekòl. Ki bagay sa? Hein? Ah mwen m pa jwe. Di yo e lepè resan nou. Depi w di yo non an m panse y ap pè. Ou wè sa. Fè espò. Fè espò. Konsa cheri, ou bal anpil. Anpil? M bal anpil? Fò w konn la pou w al la. Ou konprann? Fò w konn la pou w al la. Paske timoun yo lè yo jèn konsa, fò w veye yo. Fò w veye yo. Paske gon pakèt jenn bway nan lari a. Gon pakèt bann tèt, m pa konn kijan, yon seri de tèt pikan, tèt zengwendeng. Li tande sa w di a, men. Moun sa yo fò w veye yo, fò w veye yo, pakèt bann vagabon nan lari a la a. Yo pa jwe non, fò w veye yo. Humm. Kèt mesye! Genlè m pran nan poto jodi a vre mesye! Ou ba moun nan randevou nevè, men l dizè l poko vini. Tama, kòman semèn nan te ye pou ou? Semèn nan te anfòm wi, gras a Dye, e ou menm, kòman sa ye? Ah, sa pa t bon pou mwen menm, m tèlman ap panse avèk ou, m boulvèse. E ou menm, kòman sa te ye pou ou? Anfòm wi, ou panse avè m, ou pa etidye? Ah, m pa gen, m pa wè kisa pou m fè pou m ta etidye ankò, paske lespri m boulvèse, kè m antrave. E di an palan de sa, kòman papa w, manman w, fanmi an ye? Bon, yo anfòm wi, sof ke ou konnen, y ap bay ti pwoblèm. Ki pwoblèm y ap bay konsa? Ah, y ap vrèman ban m pwoblèm, anpil pwoblèm. Men an palan de sa, ou pa pale ansanm avèk yo? Wi, m pale ansanm avèk yo wi. An palan de sa, avan yè, papa m ap di m konsa ke lè m ap sot lekòl lan, m pran twòp tan, bagay sa yo, lè m relache, m te konn vin pi bonè, kounye a m vin pi ta, l pa ka konprann, fò l ka, fò l gade pou l wè kòman. Epi ou pa panse a sa nou te pale a? Wi, m panse a sa, men m poko ka ba w repons de sa non. Poukisa cheri? Ah, paran m yo dwòl. Cheri, m tèlman ap panse avè w. E m poko sou sa tou. M pa wè kisa pou m fè pou m mete renmen sa a sou plas. M tèlman ap panse avè w cheri. Menm etidye m pa ka etidye. Konnen, men fò w ban m tan m tou Bertho. Fò m etidye, fò m fè devwa, fò m fè lòt travay pèsonèl mwen Bertho. M pa gen, m pa gen fòs. M pa wè kisa pou m fè ankò. M vle genyen w. Se ou menm ki pou di yon mo, e ou k pou mete yon fen nan sa, cheri. Fò m ta wè w chak jou devan m pou n ap pale. Oh, men fò w etidye tou. M pa wè kòman m te ka jere. Non, m kwè l ka ba w pwoblèm. Mwen menm tou l ban m pwoblèm. M pa ka etidye, m ap panse avè w. Se sa, Bertho. Anfen, sa ban m pwoblèm anpil. Depi lè m wè w nan fakilte a, se ou m vle, se ou santiman m vle. Di m, Pa manyen m! Tama, bon nou vin la pou nou pale. Kijan w ye konsa? Pale avèk mwen non. Men si paran m yo vin m ap pase la. Ou wè w ap manyen m. Pa manyen m! Mwen lòt. Antouka, m p ap rete m prale.